Kijan pou fè yon ti fanm sonje w. M konn sa ka sonnen kliche nan zòrèy ou, men frè m, se yon bagay ki fasil a fè. Li fasil anpil. Alò pou m byen di w, gen nèg ki fèt a trè sa tou natirèlman, e ke yo konn arive itilize l san rann kont. Men gon bagay ki pi danje pase nèg sa yo. Ou konn kisa l ye? Ebyen, se lè w pa t fèt avèk trè sa epi w vin genyen l nan ou. Lè sa ou vin de fwa pi danje pase yon moun ki te fèt avè l. Paske ou pral metrize l byen e lè sa w ap gen posibilite kontwole lè pou itilize l ak lè pou pa itilize l sou yon fi. Antouka, an m kontinye, zanmi. Pou rann yon fi sonje w lè w pa pale avè l, dabò ou dwe pase pa kèk ti etap. E se sa k fè m vin ba w 3 fason ou ka kreye koneksyon emosyonèl sa ki pral koz fi a pa ka fè yon segond san l pa pale avè w tankou se moun ou pran nanm li an. Ah, mwen fè twòp dilatwa. Mesye, nou prè? Ann ale! Talè, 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 talè. Ey, Alpha, avan m ye. Fon ti poz videyo a epi bay videyo a yon gwo kout plim like epi desann nan seksyon kòmantè a benyen la dife. Yeah, lage ti dife jan w vle. M di w boule seksyon kòmantè a. Yon alpha pa yon jwèt zanmi. Konsa l ap ye chak jou nan chak videyo. Ou fè l? Ann ale! Premyèman, mennen vibe lan. Kisa m vle di pa mennen vibe lan? Ben frè m, etanke yon gason, espesyalman etanke yon nèg ki ap met may sou ti nana a, se responsabilite w pou mennen feeling nan konvèsasyon an. Kote ke gon bagay ki pral di fi a de manyè enkonsyant, li pa gen le chwa ke swiv ou. Men domaj, erè anpil, anpil nan nou fè, se ke nou just lage dosye a nan men fi a. Se a di anpil nan nou la aji se tankou se nou menm ki te femèl la. Se kòmsi se nou menm ki fanm nan. Anfèt, e pa tout alfa yo. Gen nèg ki kòmanse bon. Gen nèg ki pratike tout sa m di yo, ki jwenn rezilta jan pou yo jwenn li an. Paske yo pa pè fè eksperyans, yo pa pè fè erè. Alfa sa yo pa janm pè pèdi fanm, zanmi. Alò pou m kontinye, m ap pale de nèg, se kòmsi se yo menm ki fanm nan. Sa rive anpil, espesyalman lè ke nèg sa yo fenk ap pale ak yon fi. Kote ke nèg sa yo pè pou fi a pa elwanye yo. Lè sa, sa vin koz nèg sa yo ap di tèt yo, Ok, si manzè montre m on siy m ka kòmanse met ti may sou li, m ap fè sa. Oswa, si manzè montre m li se yon fi ki on ti jan ouvè, ki pa pè di de bagay seksyèl, m ap fè menm jan avè l tou. Alò, la kounye a, kisa k pase? Ebyen, fi a vin sanse kontwole aksyon nèg sa. Donk fanm nan li menm, lè l wè ou pa gen ensten lidè, ensten alfa a nan ou, sa l fè? Men li imedyatman tou pran fòs sou ou, ki vle di ke ou p ap ka fè anyen, ni di anyen ki gen rapò a renmen avè l. E menm si w t al fè sa annapre, sa p ap ka mache ankò pou ou. Paske nan may fi a, li te gentan kalifye w etanke yon nèg fèb, yon nèg li p ap janm ka renmen avè l. Se pa fòt fi a non zanmi. Se nan nati yo l ye, ok, se nan yo l ye. Yo renmen nèg ki gen kouraj fè yon bagay, whatever konsekans sa ka pote. Men ou menm etanke ti mawoka, lè w al montre le contraire de ça, se nan friendzone ou tonbe dwat. Etanke yon gason k ap met may sou ti fanm nan, ou gen obligasyon mennen topik ou vle zanmi. Men olye de sa, sa anpil nan nou k ap gade videyo a la fè, se ke nou kite se fi a k ap mennen bagay yo. Se li k ap mennen tèt konvèsasyon an. Si l pa ba w siy ke pou avanse sou li, pou vin mete ti may oswa pou di de bagay ki yon ti jan, ki yon ti jan depase, ou p ap pran risk la. Men non zanmi! Egzanp, si ti fanm nan se de feyton l ap pale, san panse ou vo pou kouri rejwenn li nan pale de feyton tou. Si ti fanm nan se ekip kesyon raz l ap poze w, ou tonbe nan poze l kesyon raz tou. E sa k pi mal la, podyab nèg sa yo, nan tèt yo yo konn panse yo sou wout pou yo bon sou fanm nan. Alò zanmi, men sa pou fè pou rann yon fi sonje w lè l p ap pale avè w. Ann di se yon fi ou konn pale avè l, l ap poze yon bann kesyon raz, di yon bann bagay ki pa nan plan w. Raple w, ou vin la pou w bon sou fanm nan. Ok frè m. Donk ou menm, lè l ap poze yon pakèt kesyon raz konsa, just di, M ap tounen sou kesyon sa yo pita. M pa kwè yo ase enpòtan pou pèmèt nou youn konn lòt. Anfèt, di m non, kisa w atann de prezans mwen nan vi w? Mesye, se yon egzanp wi. Li pa oblije egzakteman kesyon sa. Konnen ke se pa sèl ou k ap gade videyo a. Alò, ke se te ti flirte ou flirte avè l pou fè l rann kont de entansyon w yo, whatever sa li a, fè l. Lide a se fè de bagay riske. Konsa w ap ka mennen vibe lan. Lè sa, fanm nan pral retire w nan lo nèg k ap koze avè l yo. E se la w ap sou bon chemen an, frè m. Ann pase a dezyèm nan kounye a. Dezyèmman, deplase sou yon bòn nòt. Gon bagay m remake nan anpil nèg ki vin mande m konsèy yo. Yo toujou fini pa fè erè sa. Gon patnè la, misye te gon ti fanm, li te konn ba l atansyon anpil, vire tounen li toujou ap pale avèk ti fanm sa. Li fin pa bay fi a espas pou ke l sonje l. Arive yon lè, manzè te vin ralanti sou misye. Alò, nan gade videyo m yo, misye vin sispann pou swiv fi a, paske m toujou di lè yon fi ap ralanti sou ou, ou menm sa pou fè, se sispann pou swiv li. Sinon, se koz w ap koz li ralanti l sou plis. Donk, misye te swiv konsèy mwen, li sispann pouswiv fi a, li sispann ekri l baza, li sispann ba l atansyon l. Evantyèlman, fi a te vin reekri misye ankò. Yo repale, blablabla, manzè aji tankou moun ki te sonje misye, bagay sa yo. Men, erè misye al fè, se ke li depase tan l ta sipoze fè ap pale avèk fi a. Ki vin koz kontantman fanm nan te santi tout lè l t ap pale avèk misye a redui a zewo. Men kisa k fè sa? Men paske misye pa t deplase rive yon moman, menn. Raple w ke se sansasyon fi a santi an w ap bat pou w asosye avè w. Paske se sa k pral fè l sonje w, mon ami. Donk, m pase tout chemen sa jis pou m di w ke plis w ap pale avèk yon fi e ke ou remake ou rann li kontan pandan l ap pale avè w la, rive yon moman done, pandan w santi li still anvi pale avè w, pran yon ekskiz pou w deplase. Yeah, sispann ekri l. La kounye a, etan done ke se ou ki te fòme kontantman sa nan li, pandan w ap pale avè l la, deplase w vin deplase a, se kòmsi w t ale avèk tout kontantman sa. E se sa k pral fè ti fanm nan asosye w a lefè ke ou se sèl moun ki rann li pase yon bon jounen. Sètadi ou se sèl moun ki rann li kontan. Epi, boom! Absans ou pral rann may li fokis sou ou. Se la l pral sonje w la wi frè m. An konklizyon zanmi, toujou bat pou w se moun ki mete fen nan entèraksyon antre ou menm ak fi a. Menm si se li ki te ekri w zanmi. Ann pase a twazyèm nan kounye a ki se dènye a. Twazyèmman, kreye yon melanj de mistè ak jalouzi. Atansyon, mesye, gon bagay m pa vle n konfonn, ok, konsènan jalouzi a. Anpil fwa, nou konfonn sa m di yo paske nou pa prete atansyon byen. Nou al fè afè n, nou pa tande sa m ap di yo byen. Nou pa prete atansyon. Alò, zanmi, fi a pa dwe wè w ap chèche fè l fè jalouzi. Sa pa dwe parèt tankou yon dlo kòk nan zye l. An di w ap pale ak yon ti nana, ki se yon èks ou, oswa yon ti fanm w ap koze, whatever fanm li te ye a. Epi ou tonbe ap eksplike l jan tèl ti fanm bèl, jan se fanm sa yo ki atire w, blablabla. Non zanmi, non, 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 pa fè sa. Lè sa fi a ap santi ke w ap eseye manipile l emosyonèlman. W ap eseye fè l fè jalouzi. Se sa fi a ap wè. Alò la, li pral pa pran sa pou anyen. Olye de sa, konn kisa k ap pase? Men fi a pral wè li gen kontwòl ou. Se li k ap kontwole w. Li gentan wè li genyen w. E depi yon fi konnen li genyen w, zanmi, li pral gade w etanke yon plan B, ki vle di, w ap toujou la pou enpresyone l. Alò, sa pral koz li pa fokis atansyon l sou ou. Tout sa pou m di w frè m, fi a pa dwe konnen ke w ap bat pou fè l fè jalouzi. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Anpil nèg voye bè nan eseye al fè yon fi fè jalouzi. Mwen raple m te konn fè bagay sa anpil. M te konn fè l menn. Men, m te vin rive yon lè, m reyalize ke sa pa an favè m. Li pa an favè m menn. Alò, kijan pou w fè yon fi fè jalouzi san pou otan li pa wè kou w ap eseye jwe a? Ebyen, ou pral sèvi avèk le mo mistè, kote ke fi a p ap fin si de sa k ap pase egzakteman avè w. M espere ke nou enjoy video sa. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou lòt video. Tchaw.